Tout chèn sa k rele Yonn nan rezon, depi avan yè swa, m kouche lakay mwen. M wè ke tout chèn sa k rele vodouyizan met tèt ansanm nan tout kwen fwontyè a. Pandan n ap lapriyè, Sendomeng fè nwa. Lè l vin fè klète pa gen sa k rele nasyon blan ankò. Ann fout met tèt ansanm, ann rele evèk yo, monseyè yo, pè yo. Odi, odi, odi cho, odi cho. Monseyè yo, pè yo, m mande pou nou ban m yon san, pou nou ban m yon mès liberasyon, paske m santi Ayiti vle libere. Kot mèt Olorum, mèt tè a, lè e dife a, kot espri yo, kot pris de lè yo, drapo a mesye ban ban nou sinifikasyon anblèm pye palmis sa. Ou wè kè palmis fèy sinifi vè lavi. Branch yo sinifi nan fè inyon. Mezanmi ann respekte vi, an nou respekte. An nou respekte kè palmis nou an, peyi nou an, anblèm nou an.